Claude Joseph di misye langèt manman l. Misye, Claude Joseph mande misye kisa l panse l ye, l ap jete l. Paske l abitye jete premye minis. Claude Joseph deklare se li, l abitye jete premye minis, l abitye jete prezidan. Ki premye minis li di l abitye jete a se Ariel Henry. Claude di se li ki jete Ariel. Ki prezidan l jete a Jean Bertrand Aristide. An 2004. Claude di l abitye jete prezidan, l abitye jete premye minis, l ap jete Garry Conille. Epi l di Garry Conille kolangèt manman l. Diskisyon mete pye, batay pete. Se Moïse avèk Gilles, a lòt nèg ki te la yo ki separe batay la. Kounye a Garry Conille di misye la pwochèn fwa ke li fè yon derespektan jan l fè l la la, l ap arete l. Gen yon reyinyon ki fèt yè swa. Men mesye m pa t panse Garry Conille vakabon lan nivo sa a non. Mwen m te pran Garry Conille pou yon moun wi. Garry Conille se yon vakabon, ti vakabon, ti vakabon fini wi. M te pran Garry Conille pou yon moun. Genyen yon reyinyon ki fèt yè swa kay Gérard Gilles. M pral ba nou tout moun ki te la yo. Pou m pa twonpe mwen lan nèg ki di yo m pa p anba live la. E pral tande sa m pral pale la yon lòt kote. W ap tande yo pita oubyen demen oubyen lendi maten. Mwen menm se mwen k ap ba w bagay sou plas w ap vin ranse w p ap ret la. Ou p ap ret la bagay ki gade w. Dayè e lan entènèt mwen ye m pa lan radyo. E ou menm ki vle rete. Te genyen Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles. Avèk reprezantan li lan CP a. Ki jan, reprezantan Moïse lan CP a, ki jan l rele? Vètilè. Vètilè. Te genyen Claude Joseph. Claude Joseph. Avèk reprezantan Claude Joseph la. Ban m non reprezantan Claude Joseph la. Pase mwen, m pa janm sonje non l. Ban m non, JB. Fò w frape wi la. Ban m non reprezantan Claude Joseph la. Moun k anba live yo, ban m non an rapid. Smith Augustin. Avèk Smith Augustin. Afè 2. A ekip solid la wi. Moïse Jean Charles avèk Vètilè, Claude Joseph avèk Smith Augustin. Te genyen nèg reprezantan, nèg HCT a. Reprezantan boujwa yo. Ki jan misye rele ankò li menm? Laurent Saint-Cyr. Laurent Saint-Cyr. Te gen Laurent Saint-Cyr, li menm patwon l yo pa t la. E li te reprezante patwon l yo. Epi te genyen e m pa menm bezwen di l piske se lakay li li t ap fèt. Reyinyon an t ap fèt. Reyinyon an t ap fèt kay Gérard Gilles. Te genyen Gérard Gilles. Gérard Gilles te pou kò l, paske se lakay li. Apre sa, te genyen Garry Conille. Garry Conille. Se nèg sa yo ki t ap fè reyinyon kay Gérard Gilles yè swa. Garry Conille envite nèg sa yo lan yon reyinyon pou yo pale bagay biznis pa yo. M pa pral di afè peyi, paske se pa afè peyi ki t ap diskite. Pou yo pale biznis pa yo. Sa k rive? Nèg sa yo, Moïse avèk reprezantan l lan lan konsèy la, Claude Joseph avèk reprezantan pa l lan, nèg yo al fè plizyè diskisyon ansanm sou kijan pou yo separe yon seri de bagay. Separasyon gato. Notamman o nivo pòs direksyon jeneral. Bagay yo ap dewoule, men nèg sa yo, nèg sa yo k anndan konsèy la, Vertilès Smith Augustin avèk Gérard Gilles, nèg sa yo se manm konsèy la ke yo ye. Kounye a lòt nèg mwen di nou yo, nou konnen deja se yo k chwazi moun sa yo ki la a. Sof Laurent Saincy ki te la pou kò l. Li pa t gen patwon l avè l. Men se patwon l yo li te vin reprezante. Nèg yo ap fè diskisyon sou kisa? Nèg yo ap fè diskisyon sou gen FNE, gen BNC. Men se BNC a k prensipal pwoblèm nan. M ap vin avè nou lan BNC a. Lan BNC a men sa k rive. Genyen Oasis ki dwe BNC yon pakèt lajan. Oasis dwe BNC yon pakèt lajan. Oasis an fayit. Oasis pa ka peye BNC. E kòm etan done BNC genyen chanjman ki pou fèt lan konsèy BNC a pou ki vin dirije l, nèg Oasis yo melanje avèk Andy Aped, nèg sa yo bezwen pran kontwòl BNC, konsèy BNC a, pou yo kapab, se yo menm ki mete konsèy la, pou konsèy la pa anmède yo. Nou wè sa m ap pale.